Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a, mwen vin fè yon ti analiz sou Fantom avèk Barikad Crew. Bon, sa k fè m di Fantom Barikad Crew, se paske gen yon ti divizyon ki fèt antre Fantom avèk Barikad Crew. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan, dènye enfòmasyon sou atis ayisyen yo e atis entènasyonal yo. Jodi an, mwen vin fè yon ti analiz sou Fantom. Fantom avèk Barikad Crew. Anpil moun, jounen jodi an, si yo rekonèt Fantom, si yo konn kiyès ki Fantom nan, se paske Fantom te pase nan Barikad Crew. Se paske Barikad Crew te fòme Fantom pou l sa l ye jodi a. Jodi a ki fè ke m vin fè yon ti pale de Fantom avèk Barikad, m vin fè yon ti analiz sou sa ki di, sa ke m tande, sa ke m wè avèk zye m e m tande, paske lè Fantom t ap fè deklarasyon ke li kite Barikad Crew an, li fè yon poze sou Barikad Crew an, lè sa ke mwen t ap gade live li an sou Instagram. Fantom te gen omwen de 7 a 8 mil moun ki t ap gade l. Lè ke li t ap pase mizik li yo. L ap pase mizik li, tout moun ap tande mizik li, m ap swiv li, tout moun ap swiv li, epi moun ap kòmante. Fantom inikman fè deklarasyon lan, li poze sou Barikad lan, fanatik moun kòmanse ap joure Fantom. Yo kòmanse ap joure, pale, Fantom di zafè moun ki joure, si w vle ou vle m, ou pa vle m, ou pa vle m, zafè m pa bezwen moun. Aprè deklarasyon sa, moun yo kòmanse ale de 1, 2, 3, 4. Chak 2, bon, chak 30 segond, gen omwen de 10 moun k ap kite, ki kite paj lan. M ap swiv sa k ap pase. Ou konprann? Fantom kontinye ap dyaloge, li di bon, o wi, bon, mwen menm, gen yon pakèt trèt, li p ap viv bò kote avèk trèt. Men, daprè mwen menm, m santi ke Fantom bliye kiyès ki Barikad Crew, li bliye kiyès ki nèg ki ansanm avè l yo. Pa bliye ki kote Barikad Crew soti. E ki kote Barikad Crew mete chak grenn nèg ki la, e vrèman reyèl nèg ki t ap lite pou Barikad Crew yo, e pa yo menm k ap viv de Barikad la. Se menm jan m te kapab di, tout nèg k ap viv de Barikad Crew la nan moman k ap viv antanke yon gran lidè anndan Barikad Crew, se nèg kòmsi ki te, m ta di w, ki te fè de alyans avèk vrèman moun ki te an tèt Barikad Crew yo, an palan de Katafal, dat deja vo. Pa egzanp, si nèg sa yo te la, Fantom, m pa kache di w, sa w di jodi a, w pa ta ka di l. Non, paske non sèlman sa tou, Fantom, nan majorite mizik Fantom, gen yon pakèt mizik Fantom fè avèk Barikad e l fè tou li menm pèsonèl sou albòm li, li moutre w li jire ke li menm li p ap kite Barikad. Izolan fè menm bagay la. Men jodi a la, Izolan di si pou l kite Barikad fòk nanm li vwayaje. E Fantom te kwè l te di yon bagay konsa prèske menm jan tou. Men jounen jodi an la, m pa kwè w ka kanpe w di ou kite Barikad paske nèg yo trèt. Pa bliye tout tan sa w fè avèk nèg Barikad yo jodi a la pou vin wè Barikad gen nèg ki trèt ladan l. E kèlkeswa sa yon nèg ta fè yon nèg anndan Barikad, li ta sipoze trete anndan Barikad. Se sa k fè w wè pil fanatik yo te kite Fantom. M ap swiv fanatik yo kite Fantom. Konprann? Fantom s on bèl atis li ye. Fantom s on bèl atis li ye. Men pwoblèm Fantom genyen, Fantom gen ògèy, Fantom anbisyon. Fantom pa vle yon lòt pase moute kite l. Li vle pou l ret toujou anlè. Non, Fantom ou se Fantom. Fantom fòk ou fini. Fòk ou, si Eklezyas te di chaque chose a son temps, fò w respekte sa Fantom. Pa bliye Fantom, kounye a w di w ap bay Fantom chans li. Pandan Fantom, pandan l te nan Barikad, li jwenn, li pran chans li pandan plizyè tan. Pa bliye ki valè albòm ou fè pèsonèl an solo. Sa vle di, albòm an solo sa yo, lè w te fè yo, èske lè w fè yo sòti yo, kòb ou antre a ou pataje l avèk Barikad? Si e sa ou non. Barikad te toujou rete Barikad, Fantom te toujou rete Fantom. Se sa k fè m ap swiv nan foto sa la, m ap gade, w ap wè Fantom te toujou yon trèt makiye. Ou te toujou stil trèt makiye. Paske imajine w, Izolan e pa jodi w ansanm avè l, Brex e pa jodi w ansanm avè l, Brital e pa jodi w ansanm avè l, Dèmako, bon m ta di Dèmako se yon nèg ki pa menm nan barikad menm. Tony Mix, se nèg sa yo nan barikad. Avèk kèk lòt nèg ki fè ti challenge, ki fè featuring avèk barikad. Ou konprann? Kounye a w di konsa, wi, gen nèg ki nan barikad e trèt yo ye. De kiyès w ap pale? W ap pale de Izolan. Paske Izolan, paske Izolan big up Dimitri nan life li an, ou menm ou t ap bif Dimitri an poutèt sa. Ou bif Dimitri, ou bif Carel, ou se ou k kòmande. Non Fantom, s on atis ou ye, pa bliye gen anpil moun ki renmen w. Men gon jan w pou ye, gon jan w dwe ye patnè. Kite barikad se pa lesansyèl. Se pa li ki enpòtan. Ou konprann? Se jere mantalite w. Yow w son jeneral ou son gang. Kisa sa itil? Mesye pa bliye nou bif Fantom, nou bif Fantom ou menm avèk Edòti, nou bif Izolan plizyè fwa, Izolan pa reponn nou. Izolan soti mizik li pyem mele, Dòti soti mizik li welele. Nap bif nèg la, nèg la pa okipe nou, nèg la toujou rete moun li ye a. Men si jounen jodi an ou di konsa gen trèt, gen ipokrit, ipokrit lan e ou menm li ye. Paske kèlkeswa sa k te pase, kèlkeswa sa k te rete a, ou te sipoze pran bal ou o fwon, ou te toujou rete, ou te sipoze rete ap soufri pou jiskobou, paske nou di l deja jiskobou. Pa gen okenn fanatik k ap pran l nan men w k ap dakò avè w. Konprann? Fanatik Fantom, fanatik Fantom, men fanatik Barikad e fanatik Barikad, fò w konprann sa patnè. Fantom se Fantom, Barikad se Barikad. Men pa bliye se Barikad ki fò Fantom. Se Barikad ki bon fanatik. Lè w ap jwe antanke Fantom, fanatik Barikad, fanatik Fantom. Men lè w nan Barikad, tout, men bari, tout fanatik Fantom yo se fanatik Barikad yo ye. Pa gen youn fanatik, pa gen yon fanatik. Si Fantom kite Barikad, se kòmsi Fantom te kite rap wi. Paske ou kite Barikad, rap ap kite w brother. Rap ap kite w frè. Konprann? Antoulèka zanmi YouTube mwen yo se ti dyaloge sa ke m te vin fè ansanm avè nou. Ti analiz sa ke m te vin fè tou piti ansanm avè nou. E m ap met yon ti fen nan videyo a. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje. Pataje. Pataje videyo an pou zanmi nou kapab jwenn li, pou lòt zanmi nou kapab wè e tande sa k ap pase nan mond atistik la, nan mond kiltirèl la.